Fò m soti la, wi, fò m soti pou m wè kote m al wè Selimèn. Petèt la m ta vann, m ta vann nan bwa sa yo la pou m wè. Pita si m ta jwenn yon bòlèt. Pase pi, yè swa m fè yon rèv m wè m nan yon bato wi. M pa konnen si se Lagonav m prale oswa Nassau, Bahamas. M wè m nan yon bato. Koup nèg yo rele konpè Silfat la, li ta vin la a, li fann ti rès bwa yo pou mwen, petèt m ta fè yon degouden anplis, li p ap vini. Li pè soti. Li pè soti nan lapli. Nonm sa a pè mouri pase kisa? Valè moun k ap mouri nan peyi sa a la a, pou konpè Silfat li menm li pè mouri. E w tande se levanjil li ye l bezwen al nan syèl. Konpè Silfat vle al nan syèl, epi l pè mouri. Ou pa pral nan avyon, ni nan alikoptè. Tout byen latè se pou latè, anyen w pa prale. Plante ti berejèn ak ti pwa bousoukou. Kèt! Sa e pa ti fi vwazin nan? Hey! Ban m rele tonton. Kache pou l pa wè m. Ooh, selilè ap sone. Pitit la te di m se la pou m pran l wi nan vèt la. Alo! Alo, tonton? Alo? M pa tande ou. M wè tifi vwazin nan la, m mèt koupe l. Ti Lenbe? Sa k pase? Pitit vwazin nan ki la? M ap vini, m nan jaden an, ou mèt koupe li. Èske m mèt koupe l? Pale rapid tonton. Ti Lenbe, ou mèt koupe l, Ti Lenbe. Se mwen ki di w koupe li. Kòm se ou ki di m koupe l tonton, m ap koupe l sou kont ou wi. M mèt koupe l? Ou mèt koupe l.